Epi misye egoyis an menm tan. W ap gade, li chita sèlman li menm avèk pitit fi pa l la, l ap pale ansanm avè l. Konsa, li di l, kot tablèt ou a, al chèche l montre m. Pou m gade yon bagay ladan l. Lè pitit fi misye a parèt avèk tablèt pa l la, epi misye di, tablèt ou a, l kòmanse fini wi. Ou konn sa m pral fè pou ou? M pral chanje tablèt pa w la avèk tablèt pa sè w la. Ou dakò? Ti pitit li a menm reponn wi. Pitit misye a menm jan ansanm avè l. Pitit misye a te ka di non, pitit misye a menm di, m ap byen kontan sa papa, chanje pa m nan pou mwen paske sa ekran sa prèske kraze. Papa l di, enben oke, pa gen pwoblèm, m pral chanje l pou ou. Paske kay sa se mwen ki mèt li, sa m vle k fèt ladan l se li menm ki pou fèt. Sè w anndan, konsa l rele lòt pitit lan, li di l vini m pale w. Li rele l, epi li di, kot tablèt papa w te pote pou ou a? Li di, li la. Al pran l pot ban m wè. Epi w vin avèk tablèt la vin la, ou pa menm montre m li menm. Epi misye kontinye ap pale a pitit li a, li di, pa enkyete w. Tout bagay pral mache, m pral chanje tablèt la pou ou. Paske ou pa ka kenbe vye tablèt sa nan men w. Sè w pi gran pase w, donk li plis ka kenbe sa de preferans. Se konsa, li di, lè m fin ba ou l, pa pran l, pa ba li l ankò non. Ti pitit la parèt avèk lòt tablèt la nan valiz lan, jan l te ye a. Epi l di, pa la, kenbe sa a toujou. Li rale tablèt pitit la, lòt ti pitit la nan valiz la, epi l ap gade l, l ap di, li bèl vrèman wi, li di l, kenbe sa. Epi l di konsa, ban m di w yon bagay. Ou konnen sè w pi piti pase w, m ap chanje tablèt ou a avèk pa l la. Ou konnen pa w la pi nèf, donk fòk ou tolere sè w. Epi ti pitit la di non, m p ap dakò non, paske lè pa sè m nan te la, ou pa t janm vle m manyen l. Ou pa t janm vle tablèt sè m nan vin nan men m. Kounye a, si papa m fè efò l pote yon tablèt pou mwen, m pa ka pral bay sè m ni poukisa? Poutèt bèl figi nou, ti pitit la kanpe l di papa, li di lòt mesye a konsa. Donk, si m ba nou l, si m chanje tablèt sa pou nou, sa vle di mwen menm e fatra m ka kenbe nan men m sèlman? Sa vle di m pa ka gen yon bagay nèf nan men m? Donk, sa vle di avèk ou menm m p ap janm viv alèz mwen menm? Ti pitit la di, ban m tablèt pa m nan. Tablèt pa m nan pou kale m. Ou pa ka lonje yon vye tablèt ban mwen, men ekran l tou kraze epi w pran tablèt la ban mwen, w ap lonje l ban mwen. Non, m pa bezwen tablèt sa. Epi misye ale, li bay ti pitit la tablèt la, l kenbe l. Li kenbe sa k nèf la nan men l. Li di, sè w plis ka kenbe sa paske sè w pi piti pase w, ou plis ka kenbe sa a toujou. A nenpòt moman, a nenpòt lè, m gen dwa al bay mèt ekran an pou ou. Kenbe, ou mèt kenbe sa, ou pa bezwen enkyete w. Epi ti pitit la pran tablèt la, li mete sou mesye an ankò. Epi l di, mesye, ban m tablèt mwen an. Ban m tablèt pa m nan, sinon m ap rele papa m pou papa m vin pran tablèt la nan men w. Epi papa mesye a di, donk ou pa renmen sè w, ou pa tolere sè w? Kisa k ap sòti sou ou si w jis chanje tablèt la ansanm avè l? Ti pitit la reponn, m pa ka chanje l, m pa ka chanje tablèt la ansanm avè l. Paske lè l te gen pa l la, ou pa t konn vle m manyen l. Kounye a ou pa ka pran pa m nan paske pa m nan nèf, ou pran l ou ban m izi a, sa vle di se izi a k sanble m? Epi mesye a rale tablèt la ankò. Li di tablèt la pa gen anyen. Se jis yon ti fele l genyen nan ekran l sèlman. A nenpòt moman depi m gen lajan m ap ka ranje l pou ou. Donk si se konsa w ap fè, ou wè l nòmal? Ti pitit la di non. E pa fatra m ka gade nan men m sèlman. Se pa fatra sèlman m ka kenbe nan men m, ou pa oblije ap ban m vye tablèt ki te la deja. Si w te konn kite m jwe ladan l, pa t ap gen pwoblèm avèk sa. Men w pa t konn kite m jwe ladan l, kounye a la w pa ka pran vye tablèt la ban mwen, paske kòmsi se li menm ki sanble m. Ti pitit la di, mwen menm m pa dakò bagay konsa. Epi se konsa, misye ale, li pran tablèt la, li karese ti pitit la, li di, pa enkyete w. Nenpòt lè m ap chanje tablèt la pou ou, tande. Ou pa bezwen enkyete w. Ou mèt leve al mete l anndan, tande. Epi, misye menm rete, papa egoyis la, li menm li rete, l ap pale avèk pitit pa l la, li di, a, m chanje tablèt la pou ou. Donk, tout bagay ap oke kounye a la. Oke, tablèt ou nèf nan men w, tablèt ou nèf nan men w, ou pa bezwen enkyete w. Epi, se konsa l di, ban m di w yon bagay. Tablèt sa a, m fin chanje l pou ou la, pa bay moun li. Pa kite sè w al jwe ladan l ankò. Ou wè tablèt ou tou nèf nan men w, tablèt ou tou nèf nan men w, fenk achte. Sa vle di, si w kite l al jwe ladan l pou l lage l atè pa eksprè, donk se ou menm k ap konnen. Paske ou wè tablèt ou a l te gentan gon fele nan mitan l, m jis chanje l avèk pa l la pou ou. Donk, oke, pa kite l al ladan l non, m pale w. Epi se konsa, misye leve, l al anndan an, Ti pitit la li menm, rantre l te rantre anndan, se telefòn manman l li pran, l al rele papa l nan telefòn pou l di papa l konsa, e mesye a chanje tablèt pa l la, li ba l vye pa pitit li a ki te toufe li a. Se konsa pandan papa ti pitit la te chita, epi l pran apèl la, l di, O, sa pitit mwen genyen l rele m nan? Epi lè l rele l, li mande l kòman l ye. Sa k pase? Kòman l fè pran tablèt pa w la? E pa vye tablèt m te wè ekran l te toufe li a, li pran l li chanje avèk pa w la? E pa vre. Li pa fou. Ti pitit la di wi, li chanje tablèt pa m nan, li chanje tablèt pa m nan avèk pa sè m nan. Ou, li di m konsa wi, li di m konsa wi, nenpòt lè l ap ranje l pou mwen, o sè m pi piti pase m m kapab konsidere sa, tablèt sa a pi nèf, sè m ap pi renmen l. Kounye a m di, ti pitit la di m pa t dakò, m pa t dakò, men li pran l nan men m, li fòse l, li rape l nan men m, li pran l nan men m, epi li ban m vye a. Donk se poutèt sa m rele w, se poutèt sa m rele w, jis pou kapab vin pran tablèt la nan men l, paske l pa vle ban m tablèt pa m nan ankò. Epi se konsa, mesye a li menm li di, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Si se konsa l fè l, pa gen pwoblèm, m ap vin, m pral lòt bò, m pral lòt bò a pou m vin pran tablèt la nan men l. Paske m p ap ka konsidere sa pou misye. Ti pitit la di, wi, pa gen pwoblèm, papa, m ap tann ou pou vin pran tablèt la nan men l, paske l pa vle ban mwen l ankò. Manman m pa la pou l pran tablèt la nan men l, donk se fòse l fòse pran l. Se mwen menm avèk sè m sèlman ki la ansanm avè l. Li pran tablèt la, l chanje l, epi l ban m vye pa sè m nan ki te toufe li a. Donk, m ap tann ou, m ap tann ou pou se sèl ou menm ki ka vin pran tablèt la nan men l. Paske l pa vle ban mwen l ankò, paske manman m soti, l poko vini. Epi se konsa, papa ti pitit la di, enben oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt kite m rilaks mwen la, yon lòt moman m pral lòt bò a, m pral chèche tablèt la, m pral pran tablèt la nan men misye pou m konnen pou kòman misye fè chanje tablèt la, èske se vye tablèt la ki sanble w, èske se sa k pa bon sèlman ki sanble w. M twouve misye trè derespektan, trè frekan. M pral lòt bò a pou li, ou pa bezwen enkyete.